Fò nou jwenn. Èske w konprann sa m di w? Fò nou fè tout sa ke nou bezwen fè. Paske konnen nou fò nou òganize nou, fò nou travay, fò nou vle, epi fè bagay yo, oke? Fè lòt bagay yo byen. Lè moun ap di gad tòg la mwen damou map damou peyi a pa bon men pa gen ka ralanti n. Kèt! Mwen gen plis de 2 mwa depi ke m pa wè Francky. Francky fin fou pou yon fanm. Valè bèl fanm ki gen deyò a, pou oblije pou fin fou pou yon fanm konsa. Se vre m ka konprann ke se ou ki t ap viv avè l, se ou ki konnen kòman l dous, kòman l ye, men valè bèl fanm ki gen deyò a, a non. Francky fin fou mezanmi. Non, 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 non. Non. Antoulèka, mwen gen pou m chèche jwenn a Francky pou m di Francky fò l sispann fè tèt li pase mizè pou yon fanm ki di ke l pa bezwen l. Paske plen fanm deyò a. Yon fanm kite w, w ap jwenn 99 fanm. Oh, oh. On pwoblèm bagay sa ye. M pa ka mete w chita. Ouf! Di m non, kòman nou pral fè pou nou jere kay la, pou nou jere ti kòb la pou nou pati, en? E ou konnen se ou menm ki konnen kijan nou ka jere sa. Paske ou konnen travay la pa fasil, paske n ap mete dwa sou ou, ou konprann? Paske travay la pa fasil. Paske jesyon e lan ou menm w ap travay, m ap travay. N ap konplete ti kòb nou ansanm pou nou fè vi nou, ou konprann? Paske ou konnen, nou la jiska lamò. Ok? Paske nou pap kite anyen vin endikape nou, okenn lòt moun ki te vin mete yon obstak antre nou. Dakò? Ou konnen kounye a nèg deyò yo, e sa y ap fè. Ou renmen m, mwen renmen w. Kòm m pa konn si w renmen m. Ou konnen ou konnen m renmen w. Baby chérie. Oh, oh, je t'aime. Ay, ay, ay. Chérie, cheri, di m sa chéri. Ou wè manyen kè m wè kòman w ap santi sa kè m di. Hein? Sa w tande kè m di cheri? Hein? Kè w kontan. Ah bon, mon amour. Blòdè pa m! Oh! Hey! Atis! Atis gason, sa k gen la? Waw! Nou gen lontan nou pa wè wi. Demwazèl. E madanm mwen menm. Woy! Gade yon bèl moman k ap pase la. Se e konsa Francky te konn fè l tou wi. An palan de sa! M gen 3 mwa se la depi m ap dèyè Francky. Akonpanye ansanm avèk mwen. E Bondye voye w la wi. Monchè ban m di w byen. Francky fin fou pou yon demwazèl li te ansanm avè l. Mwen m pa konprann anyen. Li gen rezon wi. Sa w konnen? Li te gen yon bèl timoun nan men l tou, menm jan ansanm avè w, ou konprann? E de sa m ap pale madanm mwen la wi. E de sa m fèk ap pale l la wi. Epi kounya la li wè demwazèl la vire do ba l, demwazèl la ale. Francky fin fou, m gen plis ke, bon, ou di 3 mwa, m gen plis ke 3 mwa wi. Men m pran nouvèl la, lan bouch mesye anba. Ou konprann? Nan ka sa, fò nou met tèt nou ansanm pou nou chache Francky, pou nou sove vi Francky. Francky, nou pa ka pèdi zanmi nou. Paske, e nou 3 zanmi ki leve ansanm. Nou 3 brother ki leve ansanm. E nou pa ka, nou pa kite Francky pèdi konsa. Brother pa m. Ou wè menm madanm mwen pran, m bay madanm mwen pa konn abitye mache, e lan kay li konn abitye rete. Ou wè m pran madanm mwen, nou vin sou plas la la, epi n ap chache. Ou konprann? E bon, si se pa Jezi ki voye w, Letènèl ki voye w. Ou konprann? Brother pa m, lè m di w sa frape m non, sa frape m jis nan kè. Paske defwa m pase yon moman, m pa wè Francky, se kòmsi m ta ka di w se yon moun ke m fèt ansanm avè l. M tèlman kòmsi alèz a Francky, m tèlman kòmsi renmen fason Francky, men Francky kite yon demwazèl domine l. Bon, m pa kont li, se li menm ki wè sa ke l vle di a, ou konprann? Paske imajine w byen, se menm jan tou, si bèl timoun sa ta vire do l kite w la, bon, w ap fou! Pa di l bèl, mande sè m pou l bèl. Non, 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 non. Frè pa m, Poki po, poki po, poki po. M ap ba w fè yon ti chita bò kote l la. Tan, m ap ba w fè yon ti chita bò kote l la. Non, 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 avanse, avanse, ma belle. Bon, ah bon, kòmsi w di m chita. Atansyon! Kòm se ou ki di m sa, m ap chita, ou Men limit ou, men limit ou. Non, non, wè, wè, m avanse. M avanse. Mwen se fè m chita bò kote l la la. E paske de Francky n ap pale. Paske ou konnen Francky chè pou nou. Ah non. Paske de Francky n ap pale, fè m bò chita bò kote l. Paske devan madanm mwen, m pa gen zanmi. Paske jan w wè Francky fou a, e konsa m ka fou tou. Non men! W ap anraje men! W ap anraje! Ebyen, m byen kontan, m byen kontan, men konsèy ke mwen ka ban nou, m pa ta swete pou sa ki rive Francky a, pou l ta rantre, pou l ta pase nan mitan nou. Madmwazèl, kenbe men mennaj ou di, ou menm tou, kenbe men madanm ou trè di. Paske pou sa k rive Francky a, pou l pa anraje. Ou wè Francky se fou l fou, menm sa anraje w ap anraje ou menm. Tande m ale, m p ap ka rete, m ale. M kontan wi. Sa kòmsi m pèdi. Non, m pa kwè sa. Bon, kilè n ap pran kout pou n al dèyè Francky? Paske se yon bagay, demen se m ta sipoze fè sa. Demen se yon wè pa wè. Kòman travay, kòman fè travay ou? Monchè, m ta prefere bay jou a vag pou m ka al dèyè Francky. Fò n fè sa, fò n fè sa. Anba n ap jwenn li, anba. E m ap priye Bondye, moun ki fè Francky fou a, pou l regrèt, pou Francky jwenn yon lòt moun pou ranplase ki pou vin 4 fwa pi bon ke jan lòt madanm ke jan l te santi madanm. Ban m di w yon bagay vyè. Se vre, li ka jwenn li, li ka jwenn yon lòt ki ka pi bèl pase l, men Francky te gentan wè yon ki dousè madanm li te genyen, ki sa. Men kanmenm. Sa, men ofiramezi, dabitid, fin rankontre, lè l fin rankontre avèk li, pa dabitid, pa kòmsi youn lanmou youn pou lòt, bon, ou pa janm konnen kòman sa. Li ka vin pi dous. Moun li ka jwenn nan, li ka pi dous ke sa. Egzakteman. Ah, ou sou men wi. Oh, ah, monchè. Freo, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou ret sa devan madanm ou non, Non, madanm mwen konnen nou se goul. Ah, m lage, m lage, m lage. Gade, wè bebe sa? Wè bebe sa? M kontan wè w wi. Oh, eskize, woy, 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 woy. Mwen m se Pierre Rodelin. Dakò Jocelyne, anchante Jocelyne. Ou gen men dwa di mwen fèt. Oh, m lage, m lage, m ale, m ale, m ale. Seri. Cheri, ou pa janm pale m de zanmi sa non. Ah, zanmi Francky sa cheri, e pa fòt mwen. Bagay sa tèlman ap domine m, ki vle di, ou wè menm lè m kouche avè w, kòmsi m gon bagay toujou ap domine m, lè w ap mande pafwa lè w ap mande m konn di m, m konn di pa manyen m. Men bagay Francky sa wi k ap domine m cheri, m pa konn kòman, ou wè, m ba w manti Francky, ou konprann? M pa t janm di w sa vrèman, men wa eskize m paske pi bon zanmi m, e nou twa k leve ansanm. Men manman w te ka di m sa. Ah, bebe cheri. Cheri, gen bagay cheri, ou wè m pa prezante w zanmi sa yo. Paske m pa vle yo pran pou yo pran w lan men m wi cheri. Ah! Ou ka di m sa, men se madanm ou wi. Ooh cheri, men wa eskize m poutèt sa, ou konprann? Paske. Ou wè Francky sa, sa se kolòn mwen. Konn de kolòn? Konn, bon, konn yon pwovèb, yo konn di de boul grenn? Ebyen e sa. E sa ki rele de boul grenn. Se konsa m tèlman tolere misye. Bon, anfen kont, li plis kon frè pou mwen. Se bon. Ah, ou sonje vye nèg m te di w m te avè l lan menn? Ya, m pral kite misye la wi. Ah, misye bagay, nou kòmanse byen epi aprè sa, ah, radòt. Pi di a menn, e lè m kòmanse sou sa, lè bagay la pi dous la, e lè sa misye voye tenten wi menn. Jan m di w la wi menn. M ap fè yon kraze kite sa bay mwen m p ap rete non mwen. E pa lè depi zanmi m nan fin pale m de Francky an, mwen pa janm tande Francky non, m ap chèche l m pa janm wè l. Gen moun ki pa konn sa ki bon pou yo non. M ap chèche yon bagay anlè, m jwenn li atè, pou m pa jwenn li, pou m pa pran l. M ap chèche Francky m pa ka jwenn li. E Francky vrèman ap domine lespri m. Kèt menn. M pa vle pou yon lòt fanm gentan pran l. E se nan men m pou ti grenn sa tonbe wi. Paske franchman se nan men m pou l tonbe paske m renmen Francky anpil. Ka m ap kontinye chèche l paske fò m jwenn li avan yon lòt moun pran l. Lè sa ban m fon nan pou mwen m al chèche Francky. Sa se Francky. Jodi a m resi jwenn chans mwen. Francky? Wi, se Francky. Ou rekonèt mwen? Kòman w ye? Trè byen. M ap chache w lontan sa wi. Chache m? Wi, m ap chache w. Se Francky, men poukisa w ap chache m konsa? M tande y ap pale de ou, jis m te bezwen w konsa ansanm avè w bagay sa yo. M gen anpil pou m di w, ok? Se poutèt sa, m trè kontan. M panse an nou fè pataj nimewo pou n te ka pale plis. De jan n fè mache plis, epi pou n te ka kontinye konvèsasyon an. M pa tèlman renmen mache avèk telefòn, so m ap mete nimewo m nan pou ou. Pa gen pwoblèm.